entèvyou sa ap fèt avèk ou andedan prizon an. Paske gen anpil moun ki di nou ke, ah, senatè a lage, wi, li poko lage, li lage autre. So, m ta renmen rimè sa li klè pou nou, ke ansyen senatè Guy Philippe poko lage e li anndan prizon an. Kòman w ye, senatè? Bon, fizikman mwen anfòm e m kab di m anfòm. Sèlman, e sitiyasyon peyi a ki enkyetant e ki fè yon nèg de tanzantan ap panse e wè kòman peyi a rive nan twou ke l ye jodi a la. Sa k pase, kote nou fè erè, kote moun nan peyi a fè erè, kòman n fè rive kote n ye a la. Se sa sèlman e ki enkyete nou de tanzantan, men apa sa, nou anfòm. Ah, trè byen. Genyen yon rapò, yon dokiman ki soti nan Nasyonzini, ah, padon, nan OEA avèk OEAS. Nan dokiman sa, ou menm ou te fè yon demann a OEA ki di ke gen vyolasyon ki fèt sou dwa ou, ke Ayiti te mal arete ou, e ou mansyone tou ke non sèlman Ayiti te mal arete ou, men Etazini tou li vyole dwa ou, paske jan yo arete ou la li pa bon, li pa autre. Nasyonzini, OEA, te deside yo menm pou yo resevwa dokiman w lan. Lè yo resevwa dokiman w lan, yo bay a peyi Dayiti e an menm tan tou yo bay a Etazini anviwon 3 mwa pou yo deside sou dosye a. 3 mwa e petèt 4 mwa. Si 3 mwa e pa sifi pou yo, yo gen dwa mande yon ekstansyon yon lòt mwa. Men yo pa ka mande plis ke sa. Kite m di moun yo, paske gen yon zanmi m ki voye yon videyo ban mwen, kote ke m pa konnen, gen yon moun an Ayiti ki sot yon nòt, ki t ap pale, ki di ke non, e OEA di ke gen vyolasyon ki fèt nan dwa w, OEA deside ke fòk yo libere w otomatikman. Kite m raple pou moun yo ke pati sa pa nan ladan. Jiska prezan, OEA ap fè envestigasyon sou dosye a. OEA aksepte ke dosye w la li resevab. Sa vle di yo wè ke w gen ase de prèv, ou gen ase de dokiman pou yo kapab yo menm inisye yon pwosesis envestigasyon sou dosye a. Donk yo bay a Ayiti e an menm tan tou a Etazini 3 mwa pou yo menm tou yo bay de prèv ki montre ke efektivman dwa pa w li menm yo pa t vyole l nan ka sa a. Kòman ke ou resevwa yon tèl desizyon de OEA ki avèk OEA avèk ki li menm deside kounye a la pou fè petisyon sa, voye dokiman sa bay Ayiti avèk Etazini? Monchè, se yon trè, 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 trè bon desizyon e nou konnen ke jan bagay yo te pase, jan Etazini ak Ayiti konplote pou yo kidnape yon senatè an fonksyon nan yon peyi, selon atik 95 konstitisyon e peyi a. E depi nou rive Etazini 5 janvye, se manti aprè manti. Gouvènman ameriken an te li drese yon tisi de mansonj pou l eseye wè kòman pou l kenbe m lakay li. Paske fò m di w ke nèg yo, yo pran m, e lè m rive nan men yo, yo mare. Yo pa konn sa pou yo fè. An Ayiti, yo fè yon pwopagann se dwòg, se pou trafik dwòg. E kan n rive Etazini, yo di w non, se pa afè dwòg, se money laundry. E pou prèv, m voye montre w e papye ke gouvènman ameriken an ekri jij la. Lè m di jij la, nèg yo di yo pran m sou dwòg, donk tan m fini. W ap wè kote gouvènman ameriken an di li menm, li pa t janm arete Guy Philippe pou dwòg, se pou money laundry, se pou yon drug offense. M sipoze ke w wè l nan papye ke m voye pou ou a. Se papye ofisyèl e gouvènman ameriken an ekri jij Altonaga pou l di li menm, li pa pwoblèm dwòg, se yon pwoblèm money laundry. Donk, paske se money laundry, bagay sa a pa aplike pou mwen. Donk, pou m montre w kòman nèg yo, dès le départ, se yon dezòd total y ap fè ak yon dosye ke gouvènman ameriken, le plus souvent, lè l an Ayiti, lè l ap fonksyone an Ayiti, se sou rimè, se sou zen, se sou tripotay. Yo gen yon klik de sousou nan anbasad yo a e nan Pòtoprens k ap detwi moun avèk bouch yo, avèk lang yo. E yo menm, yo pa janm mennen ankèt vre. Yo jis vini, yo vin pote boure. Se sa k fè, lè m wè ke se konsa e jistis la ap fèt avè m isit, mwen oblije ekri avèk yon zanmi m ki fè l pou mwen, ekri Komisyon Entèramerikèn Dwa de Lòm pou nou di yo men kisa k ap pase. Fò m raple w tou ke gouvènman ameriken, anbasad amerikèn Janet Sanderson, le 18 desanm 2007, li te deklare ke Jamè, jamè, Ameriken pa janm fè okenn entèvansyon ame ann Ayiti. Yo pa gen jiridiksyon sa a, yo pa kab fè l. Donk, kisa Janet Sanderson di a tout Ayisyen k ap tande n la jodi a la? Depi w ta wè on polisye, BLTS, dcpj, vin avèk de ou twa blan yo di w se entèvansyon, se blan ameriken k ap fè l, konn se delenkan, se gang. Paske se anbasad amerikèn ki di ke Etazini pa gen okenn jiridiksyon e yo pa janm fè dezòd konsa. Ok, men m ta renmen konnen kisa ke ou menm ou atann de yon dosye konsa, paske Etazini li menm, li gentan jije w, li di ke ou koupab, ou pale de blanchiman lajan, efektivman, ke l jije, li di ke ou menm ou koupab pou blanchiman lajan, e Ayiti, tankou jan w sot di li, li livre w. Kisa ke ou menm ou gen an tèm d'attente, ke ou menm ou di ke bon, e men sa ke m ap atann de yon tèl de dosye, men kisa ke mwen menm, mwen espere e ke m kapab jwenn de OEA avèk OAS? Ki atant ke ou menm ou genyen? Kisa ke w ap atann an tèm de rezilta de de òganizasyon sa yo a dosye sa de Ayiti avèk Etazini? Ban m di w, bagay yo se jistis li ye. Se kesyon dwa moun ke yo vyole. Etazini se manm OEA menm jan Ayiti se manm OEA. Yo siyen yon seri de bagay entènasyonal. Donk yo oblije pran sa an kont. Sinon, Etazini se yon eta vwayou. Sinon, Etazini pa kwè nan kesyon rules of law. Sa vle di pa gen afè eta de dwa. Pa gen afè demokrasi. Donk mwen atann mwen ke gouvènman ameriken ap bay repons l ap reponn. De tout fason, fò m di w, lè dosye a admisib, anvan dosye a admisib, lè m voye petisyon an, yo te bay Ayiti ak Etazini chwa pou yo te reponn, opsyon pou yo reponn. Yo te ba yo 4 mwa pou yo reponn, pou yo di sa yo panse de sa mwen di yo. Yo pa reponn. OEA reekri yo ankò, yo di yo, yo ba yo 6 mwa ankò. Sa fè yo 10 mwa pou yo reponn, yo pa reponn. Se sa k fè kounye a la, lè yo wè moun sa yo pa sou reponn, yo wè ke se dezòd y ap fè, yo ba yo yon delè 90 jou avan pou yo pran yon desizyon definitiv sou ka a. Mwen menm, se kisa m mande nan ka a? Mwen mande OEA pou li fè nèg sa yo libere m imedyatman, pou nèg yo peye m tout sa yo dwe m, pou nèg yo peye m reparasyon pou tout sa yo fè, kesyon emosyonèl, kesyon tout bagay nèt. Chak grenn jou m pase nan prizon an, fòk moun yo peye, paske se yon bagay, se yon arestasyon ilegal. M ap fè l, m ap chèche l, se pa paske m bezwen lajan nèg yo non. Men se prensip la. Fò nèg yo respekte yon prensip, yon peyi ki souvren, fò yo respekte prensip ke gen lalwa e fòk yo swiv lalwa. Ou gen dwa gwo nèg kou gwo nèg, ou gen dwa gen zam kou w vle gen zam, men lalwa se lalwa. Sinon, pito n al viv nan yon jeng. Donk mwen espere ke Ayiti ak Etazini ap respekte e sa jij yo ap bay la, sa moun yo ap bay la o nivo Komisyon Entèamerikèn Dwa de Lòm, e an fen de kont mwen mande yo pou yo refere, pou yo voye ka a nan Kou Entènasyonal de Jistis. Paske m vle pou gon presedan. Fòk gon desizyon de jistis ki pran sou ka sa a pou Etazini ak Ayiti pa janm kab fè okenn lòt Ayisyen abi sa a. Paske yo toujou fin fè w abi epi yo fè w pè. Oh wi, se blan an. Bon mwen m pa pè yo. Nou pral jiskobou. Fòk gon desizyon de jistis. Fòk gon desizyon de jistis ki pran pou yo pa janm kab fè yon Ayisyen sa ankò pou l kab sèvi de presedan pou lè rive devan tribinal ameriken pou di atansyon men sa yon tribinal entènasyonal te deside sou ka sa. Paske sa Etazini ap fè a se dezòd, l ap pwofite de ke Ayiti se yon peyi pòv ki bezwen yo, yo bay presyon, epi gouvènman ayisyen an li menm ki san figi toujou aksepte ak tout vagabondaj sa yo. Donk m bezwen pou ka pa m nan sèvi de presedan pou sa pa janm fèt ankò. An palan de jiskobou, m pral poze w kesyon sou Moïse Jean Charles. E m konnen ke gen diferan figure de proue ke m ta renmen pale avè w tou. E petèt kèk lòt lidè politik an Ayiti. Jodi a m ta renmen pale de tout bagay sa yo sou tab. M kontan ke w mansyone afè jiskobou a. Rete sou li. Gen yon klarifikasyon ke mwen menm mwen ta renmen fè nan emisyon sa a, e petèt ou menm ou gen dwa pale de li. Se ke an Ayiti, tout rechèch ke m fè, Guy Philippe arete pou dwòg. E sou rezo sosyo a pou wè ke gen plizyè moun ki pale de Guy Philippe, drug dealer, li arete pou dwòg, e se yon drug dealer ki kondane. Ou kondane Ozetazini, e alòske Etazini, nan tout dokiman ke mwen menm depi premye jou ke m al nan tribinal jiska jodi a, pa gen anyen ki make dwòg ladan. Yo arete w pou blanchiman lajan. M ta renmen ke, m ta renmen ke, si l posib, ke ou menm ou kapab eksplike nou, paske tankou jan m sot di ke Etazini li menm li di ke li pa arete w pou dwòg, Ayiti di ke li menm li arete w pou dwòg. M ta renmen w di nou, si l posib, lè arestasyon sa t ap fèt, èske se ajan DEA ki te arete w ann Ayiti, ou dimwen se ajan lapolis avèk DEA ki te arete w, paske se kèlke pa, se DEA ki antre avèk ou, e yo menm, Ozetazini? Bon, m te deja konnen se pa pou dwòg, e m te klè ak avoka m ke si e pou dwòg, ann al nan, ann fè sa k pa la, ann ale, ann al nan jijman. Donk, m te toujou klè ke se pa pou dwòg. Sa k pase ak Etazini, se ke minis jistis Ayiti a, li bay DCPJ lòd pou l remèt mwen bay otorite amerikèn pou yon kesyon de trafik ilisit de stipefyan. Donk, Ayiti oblije kenbe sa, paske sa l fè a, l konnen li ilegal. E w ap wè m voye yon fotokopi yon manda ke Ayiti baze pou l di wi, nou te kenbe Guy Philippe, se paske l te gen yon manda pou sa k te fèt sou komisarya Lèkay. Ou sonje te gen yon atak sou komisarya Okay, swadizan, antre gimè, e yo te di gen yon moun ki site non Guy Philippe. Donk, yo fè yon manda damne. W ap wè ke m voye fotokopi manda damne a pou ou tou. W ap wè manda damne a li fèt le 17 me 2016. Men menm kote m voye manda damne a pou ou, konn sa yon manda damne ye, w ap wè ke mwen menm avèk 2 avoka, Mèt Osnel Séjour avèk Mèt Rouzel Charles, mwen prezante m devan jij denstriksyon, Mèt Calas Joseph Markel, ki t ap fonksyone pa yon komisyon rogatwa ke jij Beny Noël ba l, li tande m. Ou konnen ke depi yo fin tande w nan yon ka kote w te gen yon manda damne, se pa yon manda darè, tankou jan yo toujou di l la, e manti, te gen yon manda damne, yo fin tande m, dosye a fini, se jij la k di w ok, si m bezwen w m a rele w ankò. Donk se yon dosye k fini, se yon manda k tonbe depi premye septanm 2016. Depi 22 out 2016, manda sa a tonbe. Donk, w ap wè, w ap wè ke malgre ke manda a tonbe, w ap wè ke lapolis li menm, kòm fò l bay manti, fò l di kòman l fè kenbe yon senatè eli e an fonksyon. E jan l kenbe l la, li di w se te nan kad manda Okay. Men yo pa janm di pèp la, nan di okenn moun ke pa t gen manda. Pa t janm gen manda. Paske manda damne a, li tonbe depi lè mwen prezante m devan jij denstriksyon ki fin tande m, ki di li pa jwenn mwen nan dosye a, li voye m lakay mwen. E sa k pi rèd ankò, yo di gen yon sèl moun ki te temwanye ki di se pou Guy Philippe li ap travay, moun sa a mouri pandan lapolis ap entèwoje l. Kot polisye sa yo k t ap entèwoje yon moun swadizan ki te tèlman blese, ki mouri pandan entèwogatwa? Ki travay enspeksyon jeneral lapolis la ap fè? Ki travay moun ki di yo se pwotektè di sitwayen ap fè? Ki travay moun ki di y ap defann dwa de lòm ap fè pou yon polisye ta wè yon nèg blese konsa nan men l, pou kenbe l, pou ap tòtire l, pou ap kesyone l jiskaske l mouri nan men w, epi fini tou? Olye ke yo ta fè yon manda bay delenkan sa yo, piske m pa kwè sa yo se polisye, pa gen okenn polisye k ap fè yon bagay konsa. Si yon moun blese nan eta sa a, w ap mennen l pou l al pran swen dabò, e answit w ap entèwoje l. Ou pa kab di m ou jwenn yon nèg ki blese, epi w di w ap entèwoje l, pandan w ap entèwoje l, li mouri nan men w. Ok, m ap toujou, n ap al pale de dosye Ayiti a un peu plus tard, men m ta toujou rete sou Etazini an, paske li yon ti jan enpòtan. Etazini akize w pou blanchiman lajan, men jiska prezan, pa genyen lajan ke yo sezi vrèman pou ou nan dosye sa. Kòman w konprann sa? M ap di w klè, anpil moun pale tout bagay. Etazini pa sezi menm 5 kòb. Yo pa sezi ni 5 kòb pou mwen, ni kay pou mwen. Sa se pale anpil, se voye monte. M ba w garanti sa, w mèt mennen ankèt tout kote. Mande yo menm ki otorite amerikèn yo, si yo te janm sezi on goud pou mwen. Yo kondane m swadizan ke m gen twòp lajan, yo pa jwenn on goud pou yo montre kote m te gen lajan an. Yo pa sezi on goud pou yo di men kantite kòb yo te sezi. Kote w konn tande yo kondane on nèg pou blanchiman dajan epi m pa gen on goud pou m remèt? Paske dosye a pa gen fon. Dosye a pa kanpe sou anyen. Se yon dosye politik, se yon desizyon politik pa rapò a jan mwen menm mwen te ye nan politik la, liy mwen, ideyoloji politik mwen. Se sa l ye, li pa anyen ankò. Se sa k fè nou voye l devan yon lòt tribinal. Tout moun konn Etazini ki enfliyans li genyen nan OEA. Men tout moun konnen tou nan OEA gon seri de leta kounye a la ki omwen kab kanpe pou di mesye ann swiv, ann bagay lalwa. Yo pa kab ap pale de fò yo respekte souverènte pa egzanp Ikrèn ann Ewòp. Yo prè pou yo fè lagè, pou yo detwi lemond, pou zam nikleyè, bagay swadizan y ap pwoteje lademokrasi e leta de dwa ann Ikrèn, epi la ann Ayiti, y ap vyole l, y ap pile, y ap kraze konstitisyon pa n nan. Fòk gon yon moun ki kanpe E fòk gon presedan ki kreye, e fòk mwen menm m ap tann yon desizyon pou yon tribinal entènasyonal deside statye sou ka sa a. Envite nou jodi a se ansyen senatè Guy Philippe, li menm ki ap fè yon entèvyou anndan prizon Etazini pou moun ki t ap mande anpil kesyon, èske senatè a lage deja? Non, senatè Guy Philippe poko lage, li anndan prizon an. Mèsi anpil a tout moun vrèman ki ap swiv emisyon sa, plizyè kesyon tou ke m ap jwenn pandan ke nou la ki ap poze mwen de kesyon. Mèsi anpil pou kesyon sa. Gen yon mistè, m kapab di, jiskaprezan nan arestasyon Guy Philippe. Yon mistè paske chak moun bay yon vèsyon lè ou menm ou te soti anndan radyo a, gen diferan vèsyon ke yo bay sou arestasyon w lan. M ta renmen pou listwa e petèt pèmèt ke a moun ki ap swiv emisyon sa kapab yo menm tande vèsyon pa w la. Nan ki kondisyon ke ou menm ou t arete, èske vrèman te gen anpil katouch ki t ap tire lè ou te soti nan anndan emisyon an? Èske ou kapab ou menm, si ou vle, fè yon rapèl pou nou kijan arestasyon lan te fèt? Ou konnen se yon manti kesyon anbasad amerikèn di w yo pa fè operasyon an Ayiti. Yo konnen ke legalman yo pa kab fè l. Yo konnen yo pa gen otorite pou yo fè l. Donk se sa k fè yo kouvri tèt yo nan yon nòt ofisyèl tankou se yon anbasadris k ap ekri, li di w yo pa fè bagay sa. Men tout moun, nenpòt timoun piti an Ayiti ap di w yo wè ajan ameriken DEA ap fè operasyon an Ayiti. Tout operasyon sa yo se ilegal. Tout Ayisyen ta gen dwa pou l defann tèt li si l ta wè moun sa yo avèk zam vin lakay yo. Se sa lalwa di, se sa anbasadris amerikèn nan di. Se pa yo menm. Donk si se pa yo menm, e moun yo ap itilize inifòm yo, e n deja wè kisa moun sa yo fè nan itilize inifòm ak non DEA nan asasina prezidan Jovenel Moïse. Donk depi n ta wè moun sa yo devan pòt nou, se gang yo ye. E si yon polisye nasyonal ta akonpanye moun sa yo nan operasyon, polisye a tou se gang. Paske lalwa di polisye a, men ki moun ki gen dwa mennen operasyon, men ki jan operasyon sipoze mennen sou teritwa nasyonal la, men ki moun ki kab gen zam. Donk se sa k fè w wè m voye tout papye sa yo pou ou pou konprann. M voye papye jij la tou, jij denstriksyon ki di w klè ke m te vin reponn kesyon. Donk pa gen manda. Nèg yo kenbe m ilegalman, yo pran m ilegalman, yo vann mwen bay Etazini. Epi men m vin la a, lè m rive nèg yo pa gen dosye, yo oblije met tèt yo avèk Sogebank pou yo envante yon bagay de money laundry, de blanchiment d'argent, pou yo kenbe m la ilegalman, abitrèman. Donk èske se te ajan polis nasyonal ki te arete w, oudimwens te gen ajan tou ou te sonje ki te gen inifòm federal sou yo? Okin ide. Paske kan m soti nan radyo a, nan stasyon radyo a, m ap fè yon ti mache, nèg yo tonbe tire. Tout moun panike bagay, mwen menm, m al abrite m, tire ap fèt, se pran yo pran m, yo mete m nan machin, kote yo mennen m nan, yo mennen m devan 2 blan, 2 blan DEA. Yo mennen m devan 2 blan, pa gon Ayisyen ki di m on mo, pa janm a oken moman pa gon Ayisyen ki di mesye Philippe, m te gen yon manda pou, pa gon moun ki di m on mo. Yo mennen m devan 2 blan, 2 ajan DEA ki di m, ok, se DEA yo ye. Donk pa gen, m pa konn kiyès ki pran m, m pa konn ki moun ki t ap tire yo. Pou mwen se te blan ansanm ak Ayisyen. Paske 2 premye moun mwen wè, m pale avè yo, se 2 blan ki pran m, ki mete m nan yon kay anfas anbasad amerikèn. Yo kidnape m, yo mete m nan yon chanm anfas anbasad amerikèn, annatandan yo transpòte m nan avyon yo pou yo ale. Donk, lè m wè m pa kab jwenn jistis nan men Etazini, nan men tip de jistis ki gen Etazini an, fò n pa bay tèt nou manti. Jistis Etazini an osi mal ke jistis Ayiti oubyen nenpòt lòt ki peyi. Paske nou wè l nan ka pa m nan, mwen wè l, m gen prèv ke se konsa l ye. Kòman w konprann pou m rive devan yon jij, pou m di jij la yo kidnape m, yo pa gen okenn baz legal pou yo fè sa yo fè a, pou jij la di bon ou la, nou pa bezwen konn kòman yo pran w, ou la n ap jije w. Ki tip de jistis ki fèt konsa? Pou yon jij, san l pa di l, li aksepte ke yo gen dwa kidnape yon sitwayen nan peyi l ki senatè e ki gen iminite palemantè nan peyi l. Donk se sa k fè mwen menm, padon? Se sa k fè mwen menm, pa rapò a sa, nou vin ekri Komisyon Entèamerikèn Dwa de Lòm, e nou eksplike yo dosye a, nou etale dosye a devan yo, yo wè l, nou voye sètifika grèf tribinal, keseswa pakè nan Jeremi, keseswa pakè Pòtoprens, tout kote ki di ke m pa gen okenn manda. Donk, m voye tout papye pou m montre yo ke tout vyolasyon ki fèt, ou gen yo nan men w. Donk, aprè 2 zan, yo voye di m, an oktòb 2019, ke yo twouve ke dosye a admisib. Sa vle di, yo aksepte dosye a. Dosye a gen fon, dosye a gen merit. Yo aksepte dosye a an oktòb 2019 e le 17 novanm 2022, yo bay desizyon an pou Etazini, yo bay Etazini ak Ayiti 90 jou pou reponn. Ok, m ap gade de twa kesyon la tou ke nou kapab poze w un peu plus tard nan emisyon sa, sitou sou dosye Jovenel Moïse, lajan, finansman et autres. Petèt n ap gen tan pou nou poze sa. Also, yo di m tou ke nou gen yon nonb de tan ke nou genyen pou interview sa. Ok, lòt bagay m ta renmen mande w, se afè lajan. Pandan w pale de lajan dosye OEA, ou di ke Ayiti li menm li dwe w. M ta renmen ke w eseye eksplike nou nan ki sans ke gouvèneman ayisyen an li menm li dwe w e ki atant ke w genyen de gouvèneman ayisyen an. Bon, se yon demach, ankò yon fwa, ke m fè depi 2017. Donk, w ap wè ke nan lèt la, ke mwen mande Leta ayisyen pou peye m, paske m se yon senatè an fonksyon. Se pa mwen ki di l dwe m, non. Se lakonstitisyon ki di l dwe m. Se lalwa. M se yon senatè an fonksyon selon atik 95 konstitisyon amande a, ki di ke mwen rantre an fonksyon imedyatman ke yo valide skriten an. Sa moun yo pa konprann, lè gen 2 atik nan yon konstitisyon ki kab an kontradiksyon, atik ki favorab a plenyan an se li ki pou aplike. Se vre gen yon seri de atik yo di wi fò w prete sèman, men kijan l ye. Men atik 95 lan di w si nan ka sa a prestasyon seremoni prestasyon sèman an ta gentan fin fèt, gen eleksyon k pa fini nan peyi a, tankou eleksyon pa m nan, eleksyon konplemantè. Gen eleksyon k potko fini, nèg la li menm, li tou rantre an fonksyon imedyatman aprè validasyon di skriten. Yo pa di w fò l prete sèman non, yo di w li rantre an fonksyon imedyatman aprè la validasyon di skriten. Yo valide skriten m nan, tout moun gen papye yo. M soti nan Le Moniteur, yo rekonèt mwen kòm senatè Grandans. Atik 95 lan di se imedyatman aprè validasyon an, donk mwen se yon senatè an fonksyon, Leta dwe m. Epi dayè, yo vote yon bidjè pou 30 senatè. Yo pa janm ranplase m, yo pa ta ka ranplase m. Se pèp la ki te ban m djòb mwen, se pa mwen ki ban m djòb. Kisa yo fè ak kòb trantyèm senatè sa a? Sa yo fè ak kòb frè m yo? Sa yo fè ak kòb pa m yo? Ke pèp Grandans te voye m pou m vin chèche e pou m vin travay pou yo a. Pou m te jwenn mwayen pou m met biwo, pou m met sekretè, pou m met tout moun, pou n travay pou yo, pou n jwenn on pi bon Grandans, on pi bon Ayiti. Sa yo fè ak kòb pa m nan? Alò, Leta ayisyen kidnape m, li vann mwen bay blan, kounye a l di w wi, Guy Philippe pa t vin travay. Si m pa, kòman w kidnape m epi ou menm ankò w ap di m pa vin travay? Kòman m te ka vin travay si w kidnape m? Kounye a pou yo pwofite de pwòp vagabondaj yo fè? Non, yo dwe m. Non sèlman y ap peye m kòb pa m kòm senatè, men y ap peye m dedomajman tou pou vyolasyon dwa moun yo, tout dwa yo fè sou mwen yo. Mwen ekri, pa egzanp, Protecteur du citoyen, Mesye Edouville, li gen lèt mwen nan men l plizyè fwa, m ekri l, lè l rive, ou konn sa l di avoka m? Li di avoka a, ka sa a m pa ka rantre ladan l, Guy Philippe konn se bagay li menm ak blan an. Pou nèg ou protecteur du citoyen, mwen di w men kijan yo vyole dwa m, men se djòb ou sa pou ta annik parèt pou vin defann mwen, pou di m wi se bagay blan ou pa k rantre ladan l. Ki tip de moun sa yo? Kòman yo fè nan plas sa yo? M ap eseye jere eko a. Gen yon moun ki di m ke te gen eko. M ap eseye jere eko a pandan senatè a pran ti jan move pou l avanse. Men an atandan, kite m di nou yon gwo, gwo kokennchenn mèsi sitou a moun sa yo ki yo menm deside sponsorize espas sa pandan ke n ap pale avèk senatè. I can move a little bit, be fine. Yeah, sipòte Midlin ki gen Speedy Tax Services, sitou nan peryòd taks sa, rele l nan 954 865 38 77, ki li menm deside sponsorize espas sa. Mèsi a tout moun ki voye etwal yo. I'm looking at them right now. Mèsi a ou menm ki apresye jan de travay sa, ki deside sipòte nou. E yon gwo, gwo mèsi tou a Look Good, ou menm ki bezwen achte linèt ki kapab pwoteje zye w kont ekran, kont solèy, ou kapab toujou ale sou lookgoodn.com. Lookgoodn.com, jan li menm li sou ekran, konsa ou kapab sipòte yo tou. Epi pa bliye ke w kapab nomine moun ke w vle nan Haitian Influencer Awards. Pa bliye, ou kapab ale sou haitianinfluencer.com, ou gen jiska 30 desanm pou ou menm ou vote atis ke w vle a, the influencer of your time. Jodi a, envite nou, se senatè, ansyen senatè Guy Philippe, avèk li ke, we got it back. Ok, the audio is fine. Ok, super. An atandan, kite m di w ke w kapab achte ti manchèt nan kelahens.com. Se 781 420 19 97. Kelahens nan peryòd fredi a la ou bezwen bon bagay ki pou chofe w, pran Kelahens, pran ti manchèt ki gen bon bwason. I always get bwason on Kelahens anyway. So, back at it, m ta renmen kounye a la, si w pèmèt ke, si w pèmèt li, ansyen senatè Guy Philippe, ke nou fon ti pale de ansyen prezidan Jovenel Moïse. Gen yon bagay ekstrèmman enpòtan ke w te di, anvan ke petèt nou fè antrevi sa, ou te di ke si ou menm ou te la, ansyen prezidan Jovenel Moïse pa t ap mouri jan l mouri a. M panse ke sa te yon ti jan atire atansyon m lè w te di l, e petèt m ka ba w posiblite ouvèteman la pou eksplike kisa ke w vle di. Kisa ke w vle di egzakteman lè w di si ou menm ou te la, ansyen prezidan Jovenel Moïse, li menm li pa t ap mouri konsa? Se sa m di w, lè m t ap pale avè w yè, mwen di w ke mwen rete kwè. E dayè se youn nan rezon ki fè m toujou rete tenas, fò m jwenn jistis. Pa pou tèt mwen sèlman. Fò m jwenn jistis pou tout moun sa yo, tout jenn gason, tout jenn fi, tout peyizan sa yo. M te konn wè aprè yon siklòn fin ravaje Grandans, k ap pran lari a, ki gen yon espwa. Lè yo wè m, yo santi yo pral voye yon nèg ki pral defann enterè yo, pou chanje sa. Nèg yo fè zak sa a 5 janvye 2017. Batay pa m nan se pou tout timoun sa yo m wè pa egzanp, e nan Fon Kochon, nan Boudon, e nan Chanbelan, oubyen nan twazyèm seksyon Iwa k ap travèse konbyen pas dlo pou y al lekòl, ki pa menm gen ban, ki pa menm gen tablo. Kote yo nan mwen yo di m yo gon espwa. Yo tout pral vote m. E yo vote m vre 3 fwa. Paske yo te kwè ke avè m t ap gen chanjman. E m rete si e ke m kwè, si m te la, si nèg yo pa t kidnape m, jan Grandans ye la, e jan peyi a ye la, l pa ta ka konsa. E pa ta gen jan pou prezidan Jovenel ta mouri. Paske depi gagòt yo fè an janvye a, tout de mezi t ap pran, m t ap la, m t ap konseye prezidan an. Paske mwen menm m te kab pale ak prezidan an. Le pli souvan gen yon ekip sousou bò prezidan an, tout sa prezidan an di l bon. Prezidan an pa yon espesyalis nan sekirite. Mwen menm kòm yon espesyalis nan domèn nan, m t ap ba l konsèy pou m bay la, m t ap pran mezi pou m pran lan, pou nou sove lavi l e pou nou te fè ke Ayiti pa tounen sa l tounen an la, yon tè kounye a la ke se gang k ap kontwole l. Nèg yo te gen plan yo pou yo kraze Ayiti, e nèg yo konnen m t ap toujou kanpe anfas plan yo, yo planifye, yo konspire e yo fè sa w wè yo fè a la, 5 janvye 2017. Kounye a m mande jistis pou prezidan an, jan yo kraze l la, jistis pou pèp mwen an ki vote e ki konnen lè l fin vote nèg li a gen iminite, se sa lalwa di, e nèg la gen 6 an pou l al travay pou li, yo kraze lespwa pèp la, e mwen menm m ap konbat yo tou pou pitit mwen, pou fanmi m, pou zanmi m, pou tout moun, pou abi yo fè, non sèlman mwen menm, men tout nasyon an. Se ekstrèmeman enteresan yon deklarasyon konsa ke w fè, pandan ke nou konnen ke ou te arete sou, bon, pwosesis jijman w lan te fèt sou prezidan Jovenel Moïse, e n konnen kijan ke gouvèneman ayisyen an te reyaji nan epòk tout pwosesis de jijman pa w la Ozetazini. Malgre sa, ou rete kwè ke ou menm, si w te la, prezidan Jovenel, li pa t ap mouri fason ke l mouri an, ou t ap kanpe avèk li. Mwen menm ou kap gade mwen menm kijan m ye. M pa tchoul moun, prezidan Jovenel pa chèf mwen, li pa patwon m. M se yon senatè, yon pèp ban m yon manda, m ta pral fè manda m. Men an menm tan m se yon ayisyen. An menm tan, m se yon sitwayen, m rekonèt ke prezidan se chèf leta m li ye, se chèf leta Ayiti a li ye. Kòman pou m ta kab nan peyi a pou m ta kite 20 grenn ti mèsenè soti nan yon lòt peyi, nan konfyolo avèk anbasad lòt peyi, avèk oligak ann Ayiti, yon sektè nan klas politik ann Ayiti a, pou vin asasinen e imilye yon peyi konsa? Sa pa t ap kab fèt. E yo pa t ap fè l tou. Paske yo konnen yo t ap jwenn repons. Donk, mwen menm, m ap gade avèk tristès jan pwosesis e swadizan jistis pou prezidan Jovenel la ap fèt. Pou mwen, se yon vaste blag, se yon rans, se yon bagay ki kraze menm jou prezidan an mouri. E gen anpil moun pou yo ta tande, pou yo ta tande seryezman, yo pa janm tande yo. Donk, pou mwen, se yon jwèt, prezidan p ap jwenn jistis, pèp la p ap jwenn jistis nan ka sa a. Ansyen senatè Guy Philippe ki avèk nou jodi a, ke n ap brase lide sou diferan dosye. M ta renmen, si w vle, pou nou fè yon ti pale de dosye kòripsyon dosye ensekirite, ou pale de sekirite, ke w ekspè an sekirite. Gen diferan peyi ki ap pran desizyon kont moun an Ayiti, pami yo le Canada. Kisa ke w panse de zafè lis sa li menm e ki deyò a? Moun yo se kesyon politik y ap eseye wè pou yo elimine yon klas politik, pou yo pran moun akolit yo, ti ayisyen pa yo, ti sousou pa yo pou yo met sou pouvwa a. Tout sa w wè, tout traktasyon w wè k ap fèt dènyèman e nan dènye tan sa yo la, se Joslèm Privè k ap rale fisèl nan yon maryonèt. Pa lòt moun. Li gen yon kontak avèk yon dam ki se chèf adjwen kabinè premye minis kanadyen an, ki te sekretè Jean Bertrand Aristide, ke anpil moun te kouri rimè li ta pral marye ak Jean Bertrand Aristide, ki jodi a nan yon gwo pòs nan kabinè premye minis kanadyen an. Y ap rale fisèl pou yo met moun deyò, pou yo elimine moun, pou yo, ann antann nou, kòman ou konprann pou y ap pale de koripsyon, de moun ki ame gang, lè w konn istwa lame wouj, lè w konn istwa kraze enstitisyon leta tankou lame Dayiti, lè w konn koripsyon, tout ka de koripsyon nan vann yon seri de antrepriz leta a pèt pou leta ayisyen. Pou ta wè yo ta fè yon lis konsa, pa gon grenn lavalas ki sot nan lis la? Non, men, Pou Joslèm Privè. Non, non, Guy, Guy, Ann antann nou. Eskize si m fè w kanpe yon ti moman. Kanada di li menm, li genyen de prèv, e se pa sèlman Kanada, genyen Etazini tou ki ap pran de desizyon nan sa ki gen pou wè avèk konbat ensekirite an Ayiti. Ki prèv yo genyen? Poukisa yo pa bay Leta ayisyen l? Poukisa yo pa fè l piblik? Se manti. Se politik y ap fè pou yo destabilize peyi a. Èske pa gon moun ki konnen ke Joslèm Privè te patisipe nan masak Lasiri? Yo arete l pou sa, jiskaprezan ka l la poko fèmen. Kisa Kanada di de sa? Se yon bagay politik k ap fèt pou yo kraze yon gwoup moun. Mwen menm m pa gen pwoblèm non. Ou konnen m dakò sa. Si nèg phtk yo fè dezòd, e fòk yo pran prizon. Tout sa k te nan foure men nan kòb Petro Caribe, si te genyen, nan kòb tranblemanntè, ou nan fè tout lòt dezòd, nan ka de koripsyon, fòk yo arete yo. Menm jan fòk yo arete nèg Lavalas ki fè dezòd yo. Se sèl konsa nou kab fè yon peyi serye, se sèl konsa pou peyi a jwenn wout li. Nou pa kab chak fwa youn vini, li retire ti bout pa l la, epi li menm se pa l la k bon. Anbasad, tout sa w wè anbasad sa yo ap fè la a, se akò Montana yo bezwen bakòp pou avèk ti kopen yo, ti malen parèy yo, pou yo pran peyi a e pou yo vin fè sa yo vle fè ankò nan peyi Desalin nan. M pa gen pwoblèm ke yo met nenpòt non moun ki ta nan koripsyon non. Se pa sa k pwoblèm nan. Men w pa kapab site non yon ansyen prezidan de la repiblik oubyen yon ekip ansyen premye minis, yon ekip ansyen minis, san ke w pa vin ak prèv. Sa se bagay delenkan. Se destabilize y ap destabilize peyi a. Lè w site non nèg sa yo, tou bay prèv la. Pa di w gen prèv ou sere l non. Bay li. Se yon bagay piblik li ye. Bay li pou moun konprann ke bagay la se pa yon bagay politik. Si yo pa kab bay prèv yo, si y ap kenbe, se nòmal pou nou di ke se sekretè premye minis Trudeau, ki se ansyen sekretè Jean Bertrand Aristide, ki ta pral marye ak Jean Bertrand Aristide selon sa tout moun di, k ap travay ansanm ak Joslèm Privert, k ap rale kòd pou yo wè si yo te kab repran kontwòl pouvwa an Ayiti, paske pèp p ap vote yo. Chak fwa y al nan eleksyon, ekip sa yo pa janm ka fè plis ke 7 pousan. Yo pa gen pèp, yo pa ka pase nan eleksyon. Si moun sa yo te fò nan peyi a, jan y ap mache di yo fò a, m pa t ap janm ka senatè. E yo pa ka anpeche m senatè lè m vle. Oubyen sa m vle nan peyi a. Donk moun yo pa menm gen moun dèyè yo. Donk y ap fè konplo, y ap rale fisèl pou yo pran pouvwa, pou yo vin fè menm zak, menm dezòd yo te konn ap fè a la. Tout sa k ap fèt la se bagay politik amwenske moun yo bay prèv ke se vre sa yo di a. Men mwen menm, m prèske si pa gen okenn prèv. Alò, nan tout bagay koripsyon sa a, nan tout bagay finanse gang sa a, pa t gen moun ki te finanse Lame Wouj, ki kòmanse ak tout kesyon gang? Pa gen yon grenn moun nan Lavalas ki te nan koripsyon, nan vant Teleko, nan vann Minotri Dayiti, nan vann Simantri Dayiti, oubyen nan vòlè tout kòb kowoperativ, oubyen nan kraze kòb Petwo Karibe lè l te tonbe nan men Preval ak tout premye minis li yo? Ann antann non, monchè. Sa se yon jwèt. Sa se travay Lavalas ke Kanada ap fè, paske yo gen kontak avèk dam sa k nan kabinè Trudeau, epi Joslèm Privè kòm chèf dòkès ap rale fisèl pou l kab vin vòlè yon pouvwa ankò. M ta renmen poze kesyon kèk moun ki yo menm ap poze kesyon anba live la, sitou nan zafè revolisyon e ke w te fè an 2003, 2004 yo. Men fason ke w pale, se ke nou atann nou genyen yon Guy Philippe ki ap retounen nan politik an Ayiti, ki ap retounen nan vi nasyonal. M pa vle pale de dat lè Guy Philippe ap lage et autres. Bon, petèt pou rezon pa w, si ou menm ou vle mansyone l, ou gen dwa toujou pale de li. Men èske nou kapab atann nou yon Guy Philippe ki ap retounen nan lavi politik an Ayiti? M ap di w klè, yo di ke yo arete m pou blanchiman dajan, men pa gen okenn prèv ki montre ke m nan blanchiman dajan. Sa a m vle pou l klè pou tout moun. Se avèk Sogebank, yo trafike yon seri de bagay, yo di ke nan Sogebank m te fè pase prè de 3 milyon dola ameriken. Ke jiska prezan yo pa kab montre m on goud ki te pase. Donk pa gen okenn ka. Dayè se sa k fè m voye l devan OEA. Paske jistis amerikèn nan, li byeze, se pa yon jistis vrèman k ap fèt, m voye l devan lakou entènasyonal. Se jistis entènasyonal la k pral di, selon sa l gen nan men l, selon sa l jwenn. M ba yo tout garanti, rantre tout kote, al chèche tout kote Guy Philippe gen yon kòb. Tout kote m te fè swadizan blanchiman dajan. Si yo jwenn y arete m ankò, mare m ankò. Men pa t janm gen ka sa. Donk mwen se yon prizonye politik Ozetazini pou fason m pale. Paske Etazini vle tout tan pou moun bese tèt devan yo. Pou yo pile peyi a toujou. E pandan y ap fè lis yo a, ekri non moun swadizan ki koz Ayiti nan sa li a la a, fòk yo ta met tèt yo an premye. Tout anbasadè k pase an Ayiti, anbasad amerikèn, tout anbasadè k pase Kanada, yo tout met non yo. Paske yo tout kontribye nan kraze peyi a. Yo konplote, yo konspire, yo òganize, yo sipòte asasina yon prezidan de la repiblik. Donk ki bagay y ap vin fè lis? Avèk ki kalite moral pou moun sa yo ap fè lis? Bon, mwen menm, m di w e m vle di tout moun mwen yo, m ap rantre e m ap vin nan politik pi rèd. E lalwa avè m, e pa gen anyen k kab fè yo fè m pa al nan politik, paske lalwa avè m. Tout sa m di yo se sa, gen lalwa. Envite nou Guy Philippe, m pran tan pou m tande ou e pou m kapab fòmile de kesyon tou ke nou genyen, paske m ta renmen ke moun yo tou, yo menm yo gen posiblite pou yo kapab petèt de kesyon, e m pa t vle fè liy ouvèt. An nou pale de revolisyon sa a. 2003, 2004, ou te nan tèt yon gwoup rebèl ki te kont ansyen prezidan Aristide d'alors, ki pa t renmen jan rejim nan li menm li t ap fonksyone. Ou te nan yon gwoup ame, yon gwoup ki gen zam nan men l, ki te gen lòt mwayen nan men yo ki t ap fonksyone. Ki kote Guy Philippe li menm te jwenn lajan, te jwenn zam pou l te kapab opere e pou l te kapab fè gwo tonton mouvman sa a? Tout moun konnen ke gouvènman ameriken, gouvènman nenpòt fransè oubyen anglè, nenpòt anpir sa yo, se enterè sèlman yo genyen. Donk, ki enterè pou yo ta genyen an 2004 pou yo ta apiye yon mouvman ki kont Jean Bertrand Aristide? M panse fò moun yo ta fè yon poze pou yo reflechi epi reponn. Aristide bay blan an tout sa l vle, tout sa l bezwen. Aristide kraze lame Dayiti, ki te nan plan blan an depi aprè bagay Panama, yo te vle fè l nan plizyè peyi, e Ayiti te ladan l. Ayiti kraze souverènte ekonomik peyi a. Yo privatize a pèt yon seri de antrepriz leta, tankou Teleco, Minotri Dayiti, e Simanti Dayiti, Enawòl. Aristide kraze pwodiksyon nasyonal. Prezidan Bill Clinton temwanye e l di l ke l regrèt ke l te kontribye nan kraze pwodiksyon diri an Ayiti. Tout sa yo se prezidan Aristide ki fè blan kado bagay sa yo, ouvè pò, fè enpòtasyon abiziv, pa ankouraje sektè peyizan an, se enpòtasyon, enpòtasyon, enpòtasyon. Li pran yon bank leta ki rele Bank Popilè Ayisyèn, li fè l tounen yon vachalè pou l prete lajan a twa kat ti kopen li, ki sa k vin elit ekonomik Ayiti jodi a, anpil ladan yo. Prezidan Aristide fè kado souverènte peyi a. Politikman. Lè l siyen an 2002 avèk anbasadè ameriken, e l te voye minis afè etranjè li, Philippe Antonio, ki siyen yon akò ki pèmèt blan rantre an Ayiti, kidnape moun jan y ap kidnape l la. Anpil moun toujou ap bay tèt yo manti, di se Préval ki siyen yon trete d'extradition. Non. Préval pa siyen okenn trete d'extradition. Préval siyen, an 1997, yon akò de kowoperasyon avèk Etazini, nan lanmè ak nan espas ayeryen. Sèl trete d'extradition ki egziste ant Etazini ak Ayiti se trete 1904-1905 nan. Aristide siyen yon bagay li menm, e menm palemantè l yo ke l te kontwole a 100 pou 100, pa janm ratifye l. E l siyen ak blan, l di blan l ba l 1 an, li ka rantre an Ayiti kidnape moun li vle. 1 an. Achiv yo la, se pou nou chèche epi n ap wè. Pou ki rezon pou blan an, on nèg k ap ba l tout bagay, ki fè tout sa l vle, ta kont Aristide pou l ankouraje on mouvman rebelyon kont gouvènman sa? Donk mwen panse ke bagay yo pale pou tèt yo, achiv yo la, se pou moun ta manyen al gade, al chèche, retounen nan epòk sa, epi pale. M tande anpil moun ap di, wi, blan t ap, Guy Philippe t ap travay pou blan, Guy Philippe se ajan blan, Guy Philippe se pyon blan. Tande, mwen te yon kòmandan ann Ayiti. M te responsab dabò komisarya Wanament, ki sou fwontyè, komisarya Dèlma. M vin responsab tout zòn metwopolitèn nan. Kòm tèl, m te gen pòs e plas ki pi enpòtan nan kesyon polis nasyonal ann Ayiti. Se nòmal, e se sou lòd gouvènman an ke m te gen de rankont peryodik avèk blan, paske te gen yon misyon onuzyèn ann Ayiti, te gen militè ameriken ann Ayiti, e sou lòd siperyè yerachik mwen, fò m te rankontre avè yo omwen 3 fwa pa semèn, ce que tout kòmandan te fè, ki te nan pozisyon m nan. M te konn rankontre 2 a 3 fwa avè yo pa semèn, e pafwa, se atache militè ameriken an ki vini nan rankont. Donk, apati de tout rankont sa yo, gen kontak, gen amitye, epi gen politik ki fèt, byen antandi. Men a oken moman, on moun pa kab di m ke blan te sipòte on mouvman ki t ap vin kont enterè l. Blan ameriken pa egare. Blan ameriken pa t ap janm fè l. Se domaj ke klas politik ayisyèn nan, li pa gen kouraj, non sèlman pou l aksepte e di tout moun verite, konbyen rankont ke mwen menm, Guy Philippe, avèk lyetnan m yo, konbyen rankont nou fè avè yo, ke se swa Sendomeng, ke se swa ann Ekwatè, kote klas politik la, anpil moun ladan yo deplase vin fè rankont avè nou, vin planifye mouvman sa k t ap vin abouti a 2004. Se yon mouvman ki kòmanse depi afè Ronald Cadav ki te met kawotchou nan tèt yon komisè avèk 2 polisye, ki vin abouti a 29 fevriye 2004. Nan kou, nan wout sa a, gen de nèg ki te nèg Aristide, ki t ap fè lajan ak Aristide, ki vin gen pwoblèm pèsonèl yo ak Aristide, ki fè mouvman pa yo. Te gen plizyè ekip, plizyè gwoup ki t ap fè mouvman. Piske tout moun konnen ann Ayiti, prezidan sa yo p ap kite pouvwa san ke pa gen yon mouvman ame, alafen yo tout te oblije vin rankontre nou, planifye pou Aristide ale. Pou m fè swit ak sa n ap pale a, m panse ke klas politik Ayiti a, si l vle, li kab bay plis enfòmasyon sou kòman n fè mouvman an, kote n jwenn mwayen e kijan n fè l. Dayè tout zam ki itilize, tout moun ka al gade, te gen kamera, se pa an 1804 nou ye. Y ap wè ke se zam ki te pou lame Dayiti, oubyen zam polisye ki te vin rejwenn mouvman m nan, paske m te gen anpil polisye avè m tou. E dayè san èd yo petèt ke mouvman an pa t ap janm kab rive kote pou l rive a. Donk, gade yo byen pou n wè. Gade zam, gade ki enterè ameriken ta genyen. Dayè, si n ap tande, n ap tande deklarasyon Colin Powell 5 jou avan Aristide ale. Kote l te di l p ap kite yon ekip tòg retire prezidan Aristide. Prezidan Aristide la pou 5 an, e Etazini kanpe rèd. E sa te tèlman grav, pandan ke m nan otèl Mont-Joly Okap, an 2004, Atache, chaje dafè ameriken an rele otèl la mande pou pale avè m. Mesye a ki te yon pèsonaj, yon pèsonaj aje, m bliye non l, ki se mèt otèl Mont Joly vin rele m e l mennen m nan biwo l pou m pale avèk atache, chaje dafè, ekskize m, ameriken an. Chaje dafè la di m ke yo p ap tolere, yo ban m lòd, yo di tout moun pa rantre Etazini ap aji imedyatman si yo rantre Pòtoprens. Paske Aristide p ap fè yon pa. Mesye ki te chèf, ki te mèt otèl la, l tande repons mwen bay chaje militè, chaje dafè ameriken an. Li gon sab ke l genyen, li di m ki nan fanmi l depi dè e dè jenerasyon, li ban mwen l. Li di m e paske se premye fwa l wè yon Ayisyen pale konsa ak ameriken. Donk, chaje moun, chaje bagay, chaje prèv, chaje temwen. Ki kote n jwenn lajan? Mande, ou kab mande klas politik la, ou kab mande yon sektè nan boujwazi ayisyèn nan, ou kab mande tout moun ki te kolabore pou nou te rive kote pou nou rive a. Donk se yon mouvman ki te toutafè ayisyen fè mouvman yo, e jodi a la, kreten yo, m pa konnen, ti kapon yo, pou yo montre ke se pa fòt yo, se pa pè yo te pè, se blan, o Guy Philippe se pou blan li t ap travay. Non, se te yon mouvman ayisyen fè. Se yon mouvman m kòmande avèk twoup mwen. Nou fè 4, 5 an, n ap pre, depi 2000 jiska 2004, ki vin abouti ak depa Jean Bertrand Aristide, kote nou te swete kreye yon pi bon Ayiti. Se domaj. Se domaj, opòtinis politik pran mouvman an an otaj, yo fè yon akò tripatit, yo fè yon gouvèneman, m pa konnen, konsèy dè saj, bagay tèt anba, epi yo lage peyi a kote yo lage peyi a. Men se pa t plan an, te gen yon plan. M renmen tande moun ki te di pa t gen plan, te gen yon plan. Yon plan byen defini. E gen anpil moun la nan sektè politik Ayiti a ki byen plase. Tout tan m tande k ap pale nan radyo, si yo vle yo kab pale e eksplike. Malerezman, tout moun pè. Tout moun pè blan, e tout moun pè di yo te nan yon mouvman ame, yo te apiye yon mouvman ame. E m pa kwè li se yon sekrè pou okenn moun ke klas politik ayisyèn nan te apiye mouvman pa m nan. Ke yon gwo pati nan sektè prive a te apiye mouvman pa m nan. Paske tout moun te rekonèt yo ladan l. Se move jesyon, se jan nèg yo vin pran l, jan nèg yo ekate ekip mwen an aprè 2004 ki vin fè n lage n nan twou ke yo lage n nan. Donk yo pa bezwen chèche okenn pretèks blan. M pa gen yon blan ki te ede m. Epi jan blan pale anpil. Jan blan konn kraze moun. Blan ta gentan bay prèv. Nèg Ayiti ta gentan bay prèv. Yo tout konnen. Tout moun konnen se te yon mouvman ayisyen. Totalman ayisyen. Sa k grav la, se ke tout Ayisyen, twa ka moun, menm moun ki zanmi m wi. M gen enpresyon menm fanmi m panse ke blan te ban m zam, blan te ede m. Tèlman yo repete l, yo repete manti a tèlman yo repete l, yo vin panse ke se yon verite. E lach yo lach wi. Ayisyen lach anpil, yo kapon anpil. Yo pa kab fè sa yo ta sipoze fè pou yo sove Ayiti nan twou ke l ye jodi a la. Yo montre w ke Ayisyen k batay nan peyi a, k fè yon seri de bagay ekstraòdinè, se blan an. Kòmsi Ayisyen pa ka fè anyen. Non, mouvman sa a pa gen moun ki kab pran l nan men m. Se mwen ki fè mouvman m, se mwen ki monte mouvman m, e m sèl chèf mouvman m. Malerezman, nèg politik yo trayi n. Malerezman, klas politik la vann mouvman an. Men, se te yon mouvman ki te fèt pou chanje Ayiti, pou ede peyi a sot nan twou ke li a la. Toutafè. Mwen kite w vrèman elabore, paske se sa metye jounalis la mande. Lè yon moun ap pale, ou pa ka entèwonp li, sitou si gen de detay ke w kapab jwenn. Mwen jwenn anpil bagay nan sa. Se ke mouvman ti klas politik, ki te vrèman t ap sponsorize l, mouvman an se sektè prive. Men gon lòt bagay ou fenk di la. Ou di ke ou trayi. Ou di ke nèg yo vire sou ou ki lage w nan sa ke w ye la. Lè w ap pale de trayizon, m ta renmen si l posib ke ou menm, paske jodi a se vrèman yon espas kote ou menm ou kapab jwenn detay yo, ke w kapab bay de detay a la nasyon. Lè w ap pale de trayizon, kiyès moun ke w te avèk yo konsa, ke kounye a w kapab di ki trayi w, ki lage w nan sa ke w ye la? Premye moun ki trayi mouvman 2004 la, se mesye politik yo, ki malgre tout rankont nou fè, ke Kito, Ekwatè oubyen Repiblik Dominikèn, e lè Aristide fin ale, e nan rankont n ap fè nan otèl El Rancho, menm jou a, yo kite rankont lan, ansanm avèk kèlke reprezantan gwoup 184, y al nan anbasad amerikèn, yo siyen yon akò tripatit, kote yo vin akouche yon konsèy dè saj, nou pa konn kote sa a sòti, epi yo pran tout mouvman an otaj e yo lage peyi a nan twou ke yo lage l la. Donk se mesye klas politik yo ki te la. Nan rankont sa a te gen Paul Denis ki te la, e Evens Paul te la, e nan rankont e m ap pale ki te fèt El Rancho a, e Andy Aped te la, Charles Henri Baker te la, e te gen lòt reprezantan e klas politik la e sektè ekonomik nan. E se yo menm pou ta mande pou ki rezon yo kite rankont lan epi al siyen yon akò tripatit e yo kraze tout bèl pwomès ki te fèt e yo lage peyi a anba men blan ankò yon fwa pou fè yon tranzisyon san sans e ki lage nou, ki akouche nou jodi a nan Ayiti ke n genyen an. Ok. M kontan ke, paske emisyon sa se vrèman sa ke li ye, ke moun kapab, you can bring me back on camera if you want, whenever you want. Se vrèman sa ke li ye, se petèt yon opòtinite ke ou menm ou kapab eksplike, ou kapab, you know, di ki sa k pase, ki moun ki te la, ki moun ki kapab soutni w nan sa. M ta renmen retounen sou zafè lajan, e lajan ki te ede w a mouvman ke w t ap fè a. Ou di ke sektè prive a, yon branch nan sektè prive a te ede w, ou pale de klas politik la, ki yo menm te ede w. Mwen genyen konfrè mwen ki se 3 kout kannon pou verite, Rod Joseph, ki gen yon kesyon ki di m pou mwen mande ou, èske ou pa t jwenn finansman, ou di mwens èske Guy Philippe pa t jwenn apui gouvènman Lafrans lè l t ap fè yon tèl mouvman? Èske te gen yon asirans kèlke pa ke Lafrans li menm li te ba ou lè w t ap fè lè w t ap fè mouvman sa a, mouvman de rebelyon sa a kont gouvènman ki te la a? Kèl ide! Okenn politisyen pa t ap janm ouvètman apiye yon rebelyon nan moman sa yo. Donk, non, prezidan fransè dalò la pa t gen anyen pou l te wè, l pa t pale avè nou. M pa konnen si l te gen kontak avèk gwoup 184 oubyen avèk mouvman etidyan yo, oubyen avèk pati politik yo. Men mwen menm nan sektè ame a, rebelyon ame a, E non, nou pa t gen kontak sa yo e nou pa t gen okenn garanti. Nou pa t bezwen okenn garanti nan men okenn etranje non pli. Garanti nou se ke pèp nou t ap satisfè, pèp nou t ap kontan e nou t ap mennen Ayiti kote nou rive mennen l lan. Ok. Ok, m panse ke kèlke pa repons la sòti. M konnen ke yo di m ke nou pa gen anpil tan. Wi, ann nou eseye ale bokou pli rapid. M ta renmen retounen sou mouvman 2003, 2004 la. Kote ke gen anpil moun ki di ke Guy Philippe nan mouvman sa te touye anpil polisye. Genyen de polisye ki yo menm, you can bring back his banner whenever he's talking. Ke, but have me on camera. Ke Guy Philippe li menm, gen polisye ki te mouri, m ap gade moun k ap fè de kòmantè la ki di ke gen de polisye ke Guy Philippe te tiye, oubyen mouvman te touye e diferan polisye. Èske efektivman Guy Philippe nan mouvman 2003, 2004 yo te touye anpil polisye? Mwen tande anpil moun ki mande m èske mouvman an te tiye anpil polisye vre. Se yon mouvman rebelyon k genyen, nan yon rebelyon kont yon diktati, diktatè a gen ekip pa l, mouvman rebelyon an gen ekip pa l. Bon, menm jan m di w la, m te chaje polisye nan mouvman pa m nan. Dayè, san polisye, m pa t ap janm kab rantre ann Ayiti, m pa t ap kab sikile, m pa t ap kab fè sa m gen pou m fè. Pa bliye m se yon kòmandan lapolis dabò. E m panse ke w ka pale ak nenpòt ki moun ann Ayiti. Pa gen yon polisye ki te travay sou kòmandman m ki pa moun mwen. Ou dimwens, 90 a 95 pousan se moun pa m yo ye. Yo kwè nan kòmandan yo. Paske m te fè travay mwen byen avè yo. Donk, polisye pa t ap janm kont mwen. Polisye pa t ap janm kanpe anfas mwen. Bon, ou ka rive kote nan yon ka byen espesifik, yon polisye ki gen atach li ak Lavalas, ki gen enterè l nan Lavalas, lè l wè nèg nou yo, li angaje nan batay. Nèg nou yo ap defann yo kanmenm. Paske premye bagay nou di, depi n rive yon kote, nou toujou di kòmandan ke m voye nan operasyon an pou yo di polisye yo ke se pou mwen y ap travay, depoze zam yo, yo konnen se mwen, se yo menm. E twa ka kote se sa n fè. W ap wè Okap, aprè de Moïse Jean Charles ki te fè yon ti rezistans nan zòn li an nan Milo, w ap wè nan sant vil Okap pa t gen okenn rezistans. E pa gen okenn polisye ki viktim. W ap wè e Lenbe pa gen polisye ki viktim. W ap wè Akil Dinò, Plèn Dinò pa gen polisye ki viktim. W ap wè Plezans pa gen polisye ki viktim. Paske batay la pa t ap fèt kont lapolis. Te chaje polisye avè m. E an sekirite menm pèsonèlman ki toujou dèyè do m. Al gad foto yo, w ap wè yon pakèt polisye dèyè do m. Donk non, pa t gen okenn mouvman, mouvman pa gen anyen pou l te fè, pou l te wè nan kesyon lapolis oubyen lame. Dayè mwen menm mwen toujou ap plede pou lapolis ak lame met tèt yo ansanm pou yo travay pou sekirite peyi a. Envite nou se ansyen senatè Guy Philippe, avèk li vrèman ke n ap debat diferan dosye, diferan sijè. Konsa ou menm ou kapab gen limyè, ou kapab wè, ou kapab konprann, ou kapab analize tou lòt bagay nan dosye yo. M ta renmen fè yon ti pale de ansyen premye minis Claude Joseph, paske jodi a m ta renmen petèt site non e ou menm si w vle ou kapab elaji sou yo. Gen moun la ki di ke ansyen premye minis Claude Joseph, li menm tou li te fè pati de mouvman an. M ap pale de, lè m pale de mouvman, mouvman 2003, 2004 yo. Èske ou menm ou te konn wè ansyen premye minis Claude Joseph avèk ou? Èske li te konn fè pati de mouvman an? Bon, mwen konnen ke Gary Bodeau te nan mouvman jèn yo, etidyan yo. E tout, nou tout te met tèt nou ansanm e avèk yon sèl objektif pou nou te libere Ayiti de diktati a. Donk wi, e sètènman, e m panse ke premye minis lan se ekip, nan menm ekip etidyan e Gary Bodeau yo, se siman li te la. M panse li te la. Yo di m li te la. Ok. Gen vrèman de kesyon ke m ta renmen poze w, Guy Philippe, paske nou konnen ke nou gon lè. Vrèman de kesyon ke m ta renmen poze w, men rete avèk nou an atandan ke kite m di moun yo ke mèsi enfiniman a Midlin ki li menm sponsorize espas sa, pèmèt ke nou kapab fè entèvyou sa. Tanpri, ou menm ki bezwen pran sèvis sou afè taks, kredi, imigrasyon et autres, ale wè li 954 865 38 77, ki li menm deside di, yo, I love your support, I wanna support you, ke nou kapab fè sa. Pa bliye ke tout sipò ke nou menm nou jwenn nan emisyon sa jodi a, sitou moun ki voye twal ou dimwens moun ki te sponsorize, paske nou te poste l, moun ki te sponsorize yo, n ap pran kòb sa, n ap voye li an Ayiti. M ap kite moun ki abòne a paj mwen yo, yo chwazi yon òganizasyon, konsa nou kapab voye kòb sa an Ayiti pou yon òganizasyon ki selebre zafè Nwèl, kapab selebre li ladan li. Kite n di mèsi tou a vrèman a dear friend of mine, Look Good Inn. Whether you are in the United States or in Haiti, please support them. You can go to lookgoodinn.com to purchase your glasses. Look at that, man. She looks amazing and everybody else look great on the flyer. Si ou menm ou an Ayiti tou, yo kapab fè w jwenn linèt kont solèy, ou di mwens linèt kont ekran, ou kapab ladan. And then most importantly, I encourage each and every one of you, espesyalman Haitian American, ou kapab vote chak jou, yon fwa, lè w ale sou haitianinfluencer.com. Yo nome anpil moun la, anpil mizisyen, anpil influencer, anpil lòt moun, spiritual influencer. Ale sou haitianinfluencer.com, w ap kapab vote, sitou vote pou mwen for the TV Personality of the Year. Sa li vrèman, vrèman enpòtan. M pa konn si Guy li menm ap ka vote pandan l anndan, but de toute façon, mwen kontan anpil ke m gen w la avèk nou, Guy. De kesyon ke m ta renmen poze w, I know that you l ap move, ok. De kesyon ke m ta renmen poze w, ou pale de Moïse Jean Charles. Moïse Jean Charles, se yon figi trè, trè popilè an Ayiti. Toutalè, la, ou sot di l trè klèman ke Guy Philippe ap retounen an Ayiti e Guy Philippe ap retounen nan politik. Èske, kòman m ta poze kesyon konsa? Let me see. Ban m gade kijan m kapab rephrase kesyon an. E Guy Philippe di ke li pre pou li menm, li retounen an Ayiti, sitou nan sa ki gen pou wè avèk zafè politik. Èske Guy Philippe kapab fè yon tèl alyans avèk Moïse Jean Charles, ou di mwens se kapab genyen yon Guy Philippe Moïse Jean Charles sur le terrain? W ap wè ke mwen menm avèk senatè Jean Charles, nou toujou youn respekte lòt. Menm lè nou pa gen menm liy politik, menm lè nou chak vin nan, soti nan fanmi politik, men nou toujou respekte lòt. E pa gen okenn rezon pou sa ta chanje. E m ap toujou la, dispoze pou m pale, pou m negosye ak tout aktè politik ki vle chanjman Ayiti. Depi moun nan kwè nan devlòpman andojèn, depi moun nan kwè nan kesyon fò nou redui enpòtasyon abiziv n ap fè de diri, de tout bagay ke peyi a ka pwodui. Depi moun nan kwè fòk peyi a gen sekirite, ke se pa blan pou ap defini politik sekirite peyi a. M pa wè okenn rezon m pa ka chita avè l. Si w kapab move un petit peu, petèt pou dènyè kesyon an, l t ap ekstrèmeman enpòtan. E m ta renmen, ban m tou bloke moun sa. There you go, super. M ta renmen mande w, ki konsèy ke ou menm ki te la an Ayiti, e ki pral retounen an Ayiti, tankou jan w anonse l, ki jan w wè jèn yo an Ayiti? Jenès sa a ki avèk ensekirite, avèk tout kalite pwoblèm ke yo menm y ap fè fas, èske ou menm ou gen yon konsèy pou jèn yo? Konsèy m ta bay jenès ayisyèn nan, m ta di yo sispann apiye yon seri de moun paske kèk grenn moun vini, yo pran lajan, yo rele tèt yo papa baz, manman baz, vin pale, vin ranse, oubyen yo bay yon viza, oubyen yon djòb. Pa kite moun pran yo nan kou sa. Analize pou kont yo, yo kab fè analiz. Wè bagay yo. Pi gwo pwoblèm nou jodi a la n ap konfwonte se koripsyon. Se koripsyon k lage Ayiti kote l ye a. Pi gwo mal, bandi ou wè k nan lari a, k ap fè sa y ap fè a, se paske yo pa gen okenn espwa ankò. Se paske koripsyon yo wè a, enpinite yo wè a, fè yo panse ke yo kab fè sa yo vle tou. San ke yo pa rann kont ke se peyi a y ap kraze pi mal. Men m ta swete jèn gason, jèn fanm nan peyi a konprann. Toutotan nou kontinye apiye yon seri de nèg ke tout vi yo, yo pase nan fè politik sou do Ayiti pandan 40 dènye ane a, se menm yo menm nan yo fè ti pas kout. Yo tout, ke w pran gouvènman Preval, ke w pran gouvènman Aristide, ke w pran gouvènman Martelly, ke w pran gouvènman Privè, yo tout se ti pas, se ti pas, se menm moun yo, menm bagay la, menm sektè a. M ta swete ke jèn yo konprann ke li tan yo menm pou yo pran kontwòl peyi a. Klas politik tradisyonèl la, li echwe. Li echwe. Konsta a klè. Nenpòt timoun piti ka fè l. Donk m swete yo sispann panse ke fòk yo gen 50 an pou yo fè politik, fòk yo gen 40 an pou yo fè politik. Se pa vre. Tout gwo revolisyonè, tout moun ki chanje kou istwa peyi yo, se ant 20 a 27 yo fè l. Afè de nèg ki panse fòk yo granmoun pou yo fè politik, pou yo pran yon seri de responsabilite, non. Jèn nan se nou k pou chanje peyi a. Se jenerasyon sa k pou chanje peyi a. Se pou n sispann kapon, pa kite moun fè n pè. Si pou n chanje peyi a, gen sakrifis ki pou fèt. Aksepte fè l. Men sove Ayiti. Guy Philippe, Guy Philippe ki se envite nou jodi a, vrèman yon entèvyou ki te dwe anviwon 30 minit, nou prèske a 1 èdtan e 5 minit. Oh, we lost him. Ok, yeah. Vrèman, m konnen, e avèk timing o nivo de prizon yo, gon nonb de tan ke yo menm yo akòde a detni yo, yo menm pou yo kapab pale, pou yo kapab fè des entrevues et autres. Kite n raple pou moun ki an Ayiti yo, ou di mwens lòt moun ki pa konnen, sistèm de kominikasyon nan lòt peyi yo bokou plis avanse konparativman a Ayiti. Donk, si ou fè bagay yo the right way, yes, ou kapab jwenn mwayen de kominikasyon pou menm ou pale avèk yon moun et autres. I've been told that, yeah, okay, yeah. Yo di m ke vrèman nou pèdi kontak pa rapò a nonb de tan ke nou te genyen pou antrevi a. Mèsi, mèsi enfiniman a ou menm ki t ap swiv, mèsi a ou menm tou ki pataje, ke ou menm ou dakò, ke ou pa dakò, men omwen kisa ke ou aprann nan antrevi sa a, ke nou.